Grenn nan mouda m pale avè w. Ki jan w rele? Eril Simon. Kòman? Eril Simon, kat la nan. Eril Simon? Wi. Ou pa gon ti non te rele Delamon? Wi, nago Dominiken konsa yo rele m anba. Kòman yo rele w? Delamon, wi, konsa yo rele m. Ok. E ou menm se kijan w rele? Félix Kency. Félix Kency. Men sa w ye pou Zo menm? Frè Zo menm. Ok. Men w te lan kay la tou? Si. Wi, wi. Zo te sove avè w tou? Wi. Li di men granmoun nan, l fè m konnen wa k voye l. Pandan m tande w ap dekale mwen, m di, sa wa fè mwen, m bay bouch pou m pale tengan, li ap ka pale mwen. Wi, pase lanmò pa janm fè w mal. Menm. E ou menm? Mwen menm? Sa w ye pou Zo? Bon, mwen menm m pa anyen pou Zo. Jis m travay a Tchoupi. Tchoupi, li menm, m pa konnen ki kote li te jwenn a Zo, m pa konnen. Mwen m travay avèk Tchoupi. Mwen m se chofè trelè Tchoupi. Nou te gen yon trelè anba. Tchoupi te voye m al chèche l pou l anndan. Nòmal, m ale. Tout bagay, li toujou voye m fè, m toujou fè. Men tout sa m toujou fè, se 2000, 3000 peso li toujou peye m. Jiskaprezan. Nou pa mande w pou moun sa yo. Wi. E lè paspò Zo te fini an, kòm etan done Zo di li ale san paspò, li vwayaje san paspò, ni li menm ni madanm li. Lan tout moun yo, kiyès ki vwayaje san paspò? Yo te ban m 2 paspò pou m met viza. Kiyès? Tchoupi k te ban mwen yo. Men. Tchoupi k te ban mwen yo. Kiyès? Kiyès ki te ba yo? Ou te anndan? M ap ba w kou wi frè. Ou pa bezwen ban m kou m pale klè. Ou te anndan, P. Ou pa ban m manti, bon m te fout prezo sou w ap fè sa. Ou mèt pale. Ou te anndan? Wi bòs mwen. Lè w te anndan, sa w te fèt? Zo rale kòb nan pòch li, li Delamou, bon m sèvis, Zo rale kòb ameriken, li ba Delamou. Delamou pa ka ban m manti. Bon e prezans mwen paspò a tap Oh de l'amour. Ou te anndan kay la tou? Oh! Men kot kòb la ye a ou pa ka antre? Nèg yo pa antre. Yo pa kite w antre la? Oh! Sèl kiyès ki antre la? Tande m tande la. Jona k antre la e Mèlin sèlman. Sèl de moun sa. Sa vle di sa e de madanm li? Wi. Men èske konbyen paspò yo te bay misye? De. Pa Jona, pa Zo a. Kòman fè e de yo al? Madan marye a pa gen paspò. Men de lòt moun yo gen pa, e se Zo. Misye avèk madanm li gen paspò. Men lòt la pa marye? Non. Men ok. Men e lè Zo t ap travèse a, li te travèse a paspò l. Tout bagay li nòmal. Tout bagay li konkli, e pa misye ki ka regle bagay yo pou Zo menm. Pa fè m la la moun. Ah, ok. Yeah. Men w ap depale, yo di w p ap tounen. Ok, m p ap tounen, m dakò m p ap tounen. Men ban m pale, kite m pale ansanm ak chèf mwen tou. M ka pale. M ka pale, m ka pale, m gentan anfas chèf la, la m pa ka bay okenn manti ankò. M ansanm avè w la. Bon, misye te nan, misye pa t nan kay la ansanm avè w? Misye te nan otèl la, misye te nan otèl, se nan otèl yo t abite. E nan otèl yo te desann? Se nan otèl yo t abite, wi. Kiyès ki te chache otèl la? A chak fwa. Kiyès ki te chache otèl la? Anpil nèg k ap travay avè l. Talè. Kiyès ki te chache, talè, talè, talè. Ok. Kiyès ki te chache otèl la? Kiyès ki te, talè, bon m poze misye, kiyès ki te chache otèl la? Wi. Avanse la pou nou poze kesyon. Nèg ki chache otèl la, se Kasimòl. Pou le moman kounya, kay kiyès Zo ye? Pou moman kounya, se Tchoupi k konn kote Zo ye li menm. Zanmi lè w ap pale pa gade pale byen. Ebyen ok. Pou le moman kounya, se Tchoupi k konn kote Zo ye paske se li k bòs Zo. Ki bòs Tchoupi t ale avèk Zo te fè mwen anndan? Se li menm ki konnen. Pandan nèg yo jimani, 14 fevriye, an w ap pran apèl? Mwen pale. 14 fevriye, Nèg yo pati, yo kite m anndan. M pè Delamoun, m pè Fran, m pè patnè a Kasimwèldo, m pè Tchoupi, m pè Zo, m pè Jona. Se li men Lin ki anndan a de timoun yo, yo pati. Lè m reveye, m fou, m pè moun, m antre nan tout chanm, m pè moun. Yo fèmen pòt yo, yo pati ak kle a. M pa ka antre. Men sa k pase, lè Zo pral kapital, Bòs la achte frijidè, kabann, sesi, pil bagay, kabann, vantilatè, yon bagay ki ka meble kay. Ou konn sa, tout sa ki ka meble yon kay. Tout sa yon moun ka bezwen anndan yon kay. Li achte tout. Tout! Men, èske Zo bay bòs la nan kòb la, oubyen ke bòs la chwazi sa, fè sa pou Zo antanke li te kolonn nou, menm lè l vin trayi nou, pa kolonn nou ankò? Non, non, non. Zo pran tèt bòs la. Zo di tout sa w gen anba m ka fè w jwenn tout. Kounya, bòs la. Men Zo pa premye chèf lan baz la, kòman l t ap fè jwenn tout? Kont, kijan l fè gen kontak? Kijan l fè gen kontak bòs la? Wi. M pa konn sou kiyès, m pa konn sou telefòn kiyès li vòlè nimewo a, m pa konnen. Sou alamò l pran l. Li konn al anba a. Ou wè sa m di nou? Epi, lè yo pral kapital, nèg yo chaje machin yo, yo wè m wè yon Prado blan kankou yon lèt. Vire, Tchoupi vire avèk patnè a 3 machin k al kapital. Zo nan yonn, a bòs la, mwen nan yonn avèk Jona, e Mèlin nan yonn avèk 2 timoun yo, Delamou, patnè a, Kasimwèldo, nan yonn ap kondi yon pikòp blan. Nèg yo ale. E nèg sa yo, lè w tande y ap pase, yo pral kapital, yon chèf pa ka kanpe nèg sa yo, chèf. E sa k fè m di w si Zo te pran kòb sa, Li te di a granmoun men kijan, men kijan. Zo te ka achte zam voye Ayiti la ba nou pou n travay. Bòs la ka ba li l. Anyen pa kanpe yo. Machin nèg sa ap pase pou kanpe l. Sa w ye? M ba l son bagay. Depi machin tchoupi ap pase. Chèf pa kanpe l. Ou wè lè chèf yo wè n ap pase. Met kamera sou mwen son. Ou wè lè n ap pase nou pral kapital. Gran chèf. Yo desann kòmsi yon pòs. Nèg yo avanse yo kanpe machin nan. Lè yo wè Tchoupi prenp prenp. Machin nan ale mwen. Nèg sa pa menm kanpe pou li. Kounye a banm ba l son wè. Banm fè yon ti pale ansanm avè l. Ok. Bay jodi la vin bouzou. Èske Zo li menm, èske Zo li menm e kapital li ye? Fo.